Stardens Production l ye. Sa vle di, lanmò pa gen jou. Ou te vini pou ban mwen l, pa vre? Bagay ki konsène w konnen. Ou pa t konn si lanmò 100 jou? Non, e malfektè w ye. Malfektè? Ah, ok. Poukisa w pa t chache malfektè ou menm? Sa, vide sa, vide sa. E ban m tou sa. Mwen tout sa m t ap fè, m t ap fè avèk fòs kouraj mwen, m te brav. Ou wè si m rate w, w ap pran m. E ban m tou, e dan di l ye, tande. G-Max. On koupe tèt li nan mitan lakou m nan la. Enben, m tou nan mawon. M tou nan mawon. Lè depite la, lapolis vini, sa m pral di, m tou nan mawon. Mèsi e makoul. Mèsi e makoul. E jodi a te konnen m te madanm. Ou tiye l la vre. Misye touye touye ti manzè a vre menn. Kyèt menn, misye kriyèl menn. E konsa l ta pral touye ti brazo tou? Kyèt! Misye kriyèl anpil wi. Bon sa men video a. Bèl kamera trè. Kenbe mete mete la mwen mete la mwen gade pran mouda pran mouda Samael mete l anba fè sa nou vle a mouda Samael tèt la nan menm. Mwen pa vin koupe non lè sa. Pou bòs la pran dènyè chans avè m, fò kòb mwen gentan nan men m. Talè a m te di l li, e Samael li te wè pou l te voye. Bon ou menm, sa w ye? Bon Samael ki Samael li ale yo pran l kounye a w bezwen ale? Humm ou wè si w t ale tou yo tap kenbe w. Ou tande bagay Stardens bon ou te bezwen al pran yon ne. Shit. Lè fini anglè. Antouka, m poko ka asepte okenn desizyon la non. Paske m sou chòk la. Pale Stardens sa, misye son chyen li ye. Son vòlò misye ye menn. Ou wè misye? Shit man. Tanpri w, tanpri w bòs la, tanpri w, tanpri w. Non e vre wi menn. Kochon sa, vòlò sa, chyen sa menn. Bòs la, antre al repoze w pou w ka reflechi pou w konn sa pou n fè. E n pa pral fè anyen an tèt cho. E vre wi menn. Ou wè chyen sa? Si m pa fini avèk misye menn, m pap janm santi m alèz non menn. Fò m fini ak chyen sa menn. Vòlè menn. M fouti antre anndan menn. Bon, kounya la ou wè li, m pat menm vle bay zam mwen an menm nan. M tou pèdi zam mwen an. Li vini, li fin pran zam mwen an, li kole la nan zam mwen an e li pou l pran. Kounya la men men li, li tou fè nèg li a kado zam mwen an. Men m ap fout bal sou yo tou mwen. Men e pa yon sèl zam ki gen non bòy. Wè kounya la, bòs la ap peye m sèlman, m pa nan bagay manje la ankò. La se yon lòt faz li ye. Men m panse se yon pwopozisyon w ta pral fè tou wi. Jan m wè la pa gen jwèt. Ban m poze w yon kesyon. Ale nan. Si doktè di w konsa chak lè w manje, nen w ap vin pi gwo, sa w fè? Doktè pa ka di m tenten sa. Doktè a jwenn mwen fèt konsa, l pa ka ap wè nan nen m mèt la. An w fèt konsa? Wi m fèt konsa. 3 midi, 13 plon. Nou p ap kòmanse avèk manje, ni nen gwo, ni anyen. Konsantre nou sou sa k rive Samael la. An malfektè sal la pa konnen. Silans papa! Kounya m pèdi zam mwen menn, m pèdi zam mwen. Mwen menm e fanm wi mwen. Ayy! Ann ale nan sa an bòs la di poko. Mwen m gentan anvi pran lari wi mwen. 3 midi. 3 midi. Ah men m bay misye vag wi papa. Mwen misye son moun fou li ye m bal vag. Ankò mwen reponn yo. Sa w panse m ta fè la? Kisa w vle fè? Pase mwen menm, tout sa w vle fè, m vle l tou. Men w konnen m pa ka fè anyen san lòd bòs la. Kisa nou ka al pwopoze l? Ou anvi al dèyè Stardens? Oh. Pou tout ekip la met grenn nan mouda nou pou n pran lari a pou n al dèyè Stardens? Ebyen m pa gen pwoblèm non. Ann tann refleksyon bòs la tande. E m pa vle li reflechi twòp. Dakò? Jak, tonnè kraze m, tonnè boule m Jak! M fout nève. Pou nou tout sa la Jak? Nou tout sa? Ti Stardens ap pran moun nou konsa? Ki kaka sa? Sa k di w l pou kò l? Epi se nan kòlè, nan enève ki fè w wè nou tout ap pase grenn pa grenn nan wi. Sa fè nou pa poze san nou. Jack, sa k bèl la w pa konnen l. Stardens gen sou li nou menm nou pa gen sou nou. Lè nou t ap tire sou Stardens lan, li te gen yon mouchwa k mare nan ponyèt li wi. Ou panse nèg sa senp konsa? Kisa w di m la? Mande Tòmili, Tòmili konn abitye tire sou Stardens. M te di bòs la sa. Mwen, m tire sou misye deja. Petèt, bal la gen la pase akote. Pase menm m pa konn tire sou moun pou moun pa pran bal. Bagay gen sa gen sou li a, m pa gen mouchwa sou mwen tou men, m pa gen rad sou mwen, m pa gen zam sou mwen, ki bagay gen sou li sa? Li menm li ka gen tout 21 nasyon ansanm avè l, ou menm ou ka gen yon sèl, kot sa w pa ka konprann nan? Tòmili, ou pa gen mouchwa sou ou non, ou gen yon sèvyèt sou do w. Kite l, kite l tande Jack. M ap pwopoze bòs la, m ka fè yon sòti, m a met yon ti bagay sou mwen tou, w ap pran yon bagay. Malfektè sa genlè pa pran nan bal vre non. Jack, m pap ba w manti, mwen m pral fè yon sòti, mwen m pa m pa pral dèyè ni 2 ni 3 moun, m pa pral nan al dèyè Stardens, Stardens se yon djab li ye, mwen e dèyè Jimmy ki m prale mwen. Oh oh! Talè, konsa w prete w ap sòti a? Men chak lè yon moun sòti san lòt bòs la sa k rive l? Nou tounen a bagay sa la ankò? Kote m prale a l pap lwen. E menm jan 13 plon ap di, nou chak ap sòti, n al bay plimen. Wi. E se pa manti. Pou w ap rete w di w ap sòti konsa. Sa w ap di m nan pa konsène m mwen menm, pou Jimmy ki m prèt a tou. Mwen menm tou. Dèyè nèg li te vini. Ou wè kounya la? Kounya tèt Samaël e pou m fè bouyon oubyen pou m bay mètrès. Zanmi, ou wè la kounya? E kou pa w avanse la. Richard. E makoul. E makoul! Avanse misye. E makoul, e makoul! Bay misye, bon sa jan m te pale a. Ay! Ou wè la? Ou te chofe pou lòt la, fò w chofe pou menm nan wi. Gade makoul ban m di w. Menm kout baton an pou lòt pou menm. Gade silans wi. Ou wè la? M pral voye videyo bay. Bon sa. Wi. Ba kiyès ou pral voye videyo a? An atandan, pou kòb la vini pou nou pran, pou nou, menm si kòb vini n ap fizye misye. Kòb la poko vini. An ou pako banm kòb pou m ale, m ap kite kay la, m fò gade w kay la wi. Kisa w di wi manman? Ou pako banm kòb non pou m al mawon mwen menm, ou pako banm kòb non. Jack, kite bò sa tande, n ap pale a bòs la, sa n ap fè a pou nou fè l. Pa gen pwoblèm bro. Men mwen menm, fò m fè yon sòti. Konnen w rejwenn mwen. Fò m al danble. M al met yon bagay sou mwen, enpi pou m wè kisa afwontman an ap bay. Apa w rejwenn mwen kounya Jack? Yo, bòs la ban m enfòmasyon an, li di m konsa sou kote k rele nan forè nan pikan. M pa konnen w konnen, m pa konn si w konnen l non. Monchè, m pap ba w manti, m konn forè nan pikan an baz. Epi tann dat sa w pa t gentan di m. Monchè, ban m di w yon bagay. Tanpri w, ou pa t janm pale de forè nan pikan non, ou t ap pale de yon sèten de madana m poko menm wè nan liv. Yo menn, wè forè nan pikan an, wè mòn sa, w ap moute mòn sa. W ap vire, w ap fè agoch. Apre sa, w prale, w ap pran ti wout ki ale tou dwat, w ap fè ladan, apre sa, ou revire agoch ankò epi w nan pikan baz. Nan pikan dwat. Ou konn sa m di w lan menn? Gad tenten w ap fè m fè non. Gad yon tenten menn. M di w yon bagay w ap di m ap fè w fè tenten menn. Ebyen ok. Se jan m di w la wi baz. Epi tenten w nan forè a, forè a pa dous non papa, pa m wè. Sa e pa Pè Noël non. Tande m, tande m, tande m. Men ni wi. Li s on bèl modèl men l pa Pè Noël non. Ou ka tande m frè m. Wè forè sa, li pa dous non frè m. Yon forè glise li ye. Dayè mwen k rele Black Satan. M fèt nan san m ap mouri nan san. Se te zanmi m nan k jwenn avè w la, Nathan la. Misye t ap ba w anpil kou papa. M t ap fè tèt li. Fè tèt. E mwen k rele bal tèt la. M t ap fè tèt li. Forè sa danje papa. Tanperi w. Yo, ou mèt ale papa jan m di w lan. E swiv enstriksyon epi w ap jwenn, w ap jwenn nan forè, w ap jwenn forè a tande papa. Ou tande epi tanperi w nan forè a tande papa. Fè sa rapid non. Yeah baz. Jwe pi rapid non baz. Oh oh! Yo fè swa tande baz. Kaka Pou nou tande, m fèt nan san m ap mouri nan san. M ap fè nan tèt, m ap fè tèt nou tout. Pou al mawon kibò? Sa avè nou ap tou travay wi. Avè nou m ap tou travay wi. Kouman? Ou pat bezwen zam? Nou ba w zam. Rele bòs la pou n negosye kòb la. Rele pou Fèmen djòl ou avèk rele bòs pou negosye ki kòb? Madan Emmanuel, silans. Y ap ba w nan kòb la? Pou n te ka lage l. Sa nou pral fè kisa? E kòm nou gentan touye, nou gentan touye lòt la. Ti kòmandan bay sekirite yo. Nou gentan touye lòt la epi nou voye videyo a ale. Kounya la, n ap gen, n ap voye, n ap mande 2 fwa lavalè. Ay, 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 pa siye. Imedyatman. Bòs la, imedyatman. Samael, son Samael. Bòs la, imedyatman yo wè nou touye Samael tout bon, y ap gentan atann n ap touye misye. Konsa pou n kanpe pou n touye yon moun nan mitan figi moun la. Ou tande bòs la? Sa vwazinay yo pral pran m la. Epi y ap gentan konnen n ap voye kòb, y ap pi prese pou yo voye kòb la paske y ap panse n ap touye misye tou. Y ap santi yo mal alèz pou yo pèdi de moun. Ema, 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 tou rele bòs Dimas Sa w di ti kòmandan? Misye, m wè misye son trèt li ye. Kòman trèt? Sa w di? Gade yon kaka m pile. Wè, e mwen k te antre l nan baz la. Madanm, se yon moun nou sot touye, pa twalèt moun sot twalèt la non. Ou tande gadon kaka m di lè. Ou wè gen twalèt la? Wi, frè m. E nou poko ap rele bòs la. N ap fin voye videyo a anvan. An apre n ap di bòs la si l vle la voye, si l pa vle n ap fiziye misye. Yo fout misye nan depo. Ay! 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 Ema, Gade, gade, gade. Avanse a misye mwen. Avanse avè l. Bòs la, bagay la lou, zam nan lou bòs la. Kanpe la. Ti kòmandan, ou pa di m, e, vire retire kò w lage misye mwen. Ou pa di misye te bat ou? Misye te bat mwen anpil. Avan misye al nan depo, fout misye de twa sabò. Zanmi, zanmi, vire pou yo. Se pou bagay danble, ou konnen se mwen ki jere bagay sa yo. M gen moun pou sa. W ap di m mennen w yon kote. Non, ou gen moun vre. Ou sonje lè w te mennen bòs la kay manbo a? Yo te mache ap fè tout moun woule atè. Sonje m pa t woule atè? Ou wè sa k te rive bòs la? Aktyèlman la, si ponyèt li yon jan, jounen jodi an. Wi ou gen moun vre. Mwen menm m pral chache moun pou kont mwen. Pou mennen m. Ti kòmandan, ti kòmandan. E makoul, e makoul. Talè, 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 talè. Li bon, li bon, li bon, li bon, fè pa. E makoul. Oh! Misye pa t ba w kou tou? Misye pa t ban m kou non bòs la. Li pa t gentan ban m kou. E ban m di w. Pou m bwè l. Fè kou pa w la sou misye kounya. Rete kò w. Fè kou pa w la sou misye kounya Emakoul. Depi talè w ap bat mwen Ema. Depi talè w ap bat mwen. Ema depi talè a. Bòs la kenbe m. Kenbe l pou w fè kou pa w la sou misye. Ou malad nan pye wi Ema, ou malad nan pye. Emakoul fè kou pa w la sou misye, e sa m di w. Avanse! Emakoul malad. Li malad? Emakoul. Fè kou pa w la sou misye m di. Emakoul malad. Ti kòmandan kraze pye m bòs la. Ay, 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 ay. Ay, ay, Ema, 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 ou touye m. Ema, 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 Ema. Bòs la, pye m pa bon, pye m pa bon. M bon, m bon, misye, m bon. Ok? Ala misye. E mesye, ban m di nou, sa k pase nou la? Sa k pase nou la? Sa k pase w la? Talè, talè, talè. Ou pa wè misye? Ti Brazo. Ema, mennen m ale, Ema, Ema. Bon menm. Ema, Ema. Kèt, ay baz sa misye, e jodi a fò m jwenn bèt. Yo piti kanpe la. Yo m balo. Poukisa w kanpe la? Gad on tenten. Yo vin balo men. Menm la, e sa w pou fè? Y ap rele misye, misye ap fè. Yo, kanpe la men. Kanpe la men. Yo di misye kanpe la men. M pral mande w enfòmasyon la. Ou tande? Èske w tande? M ap tande w. Èske w pa konnen bò isi a la, e on baz ki bò isi a, ou pa konnen l? Baz? Wi. M pa konnen si gen baz non. Wè si w pa di m li, m ap fè tèt ou. Ki koulè yo? Ema, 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 al mete m. Al mete m, Ema. Bòs la, ou konnen ti Bwazo te sove nan men. Ou konnen. Djòl ou avèk Ema. Ema, Ema, avanse. Gade. Vin mete w la, vin mete w la. Madanm avanse, avanse, avanse. Gade ou wè apati de jodi a la, w ap travay avè nou. Ti kòmandan kase pye. Pipirit pa bouje. Fomi pa twalèt bò isi a. Èske w tande sa m di w la? Gade ou wè la kounye a. Pale, pale. Silans. Silans souple. Gade ou wè la. Bòs la, montre l kenbe zam nan. Li poko bon non. Nou fin voye Samael. Gade madanm. Wè kay sa la? N ap tou abandone l. Si w vle ret ladan l, w a ret ladan l ou menm sèl. Si w vle al avè nou, w al avè nou. Pou m ret ladan l lè nou fin fè pil zak nou an yo. Nou ta bezwen pou m ret ladan l pou yo vin rache m mwen menm? Gade, Ema, kòm m pote kòb la pou n separe wi. Pa konnen yo? Non. Mesye, w wè baz? Mèt ale chèf la. Lage pye w non. Fè tèt nou tout la. M ap mache depi maten m poko ka jwenn baz la. Kaka mesye. Yo sa k pase? Yo, kote w pral la? Ou tounen nan forè ankò? Si m tounen? Yo, pa fè anlè tande papa. Pa fè anlè. Pa fè anlè. Ou wè mwen, e de men anlè m sot la. Baz, ou wè mwen menm akra? M pa pran nan presyon pa tande baz. Oh, gad misye akra. Se pou sa m ap manje yo manje ankò. Forè sa sou do m m ap pot forè sa wi baz. Sou do w? E pa ou k nèg 20 mil dola? Yeah, wè apre de jodi a menn rele m akra 20 mil dola baz. Akra 20 mil dola? Yeah. Paske m gen 20 mil dola k ap tann mwen baz. Enben al mouri sou tèt 20 mil dola. Yo di w pa fè anlè. E zam yo sot rale sou mwen. Ou pa konn kijan forè a ye? Baz m pa mouri tande baz. Ou wè ti bagay sa la? Ou pa konn sa sa reprezante baz. M pa mouri baz. Enben ok, ou mèt al pran lanmò a tande papa. Al fè tou non baz. Sa vle di m ap mouri. Ou fou baz. M pa mouri monchè. Pandan se tan n ap radote konsa, wè mwen menm, m santi gon trèt pami nou la. E se trèt sa k ap mennen nou a la bouchri. Tankou lè w di gen trèt la. Ou wè gen moun la k sanble avèk trèt? Silvouplè, ou manman, m voye dlo m pa rele lwa non. Kijan fè pami tout moun sa yo ou chwazi reponn? Mèt pran an ranmase pwen l. Yo gen dwa pè yo pa vle reponn. Sa w di a gon pa de verite, men nou poko ka konn kiyès. Men, hum, enpi, jèn gason sa k atè a, li poko lè pou leve atè a? Leve yo di w. Yo, poze w tande. Yo, wè Jak. Nou pa gen pou n fè bak. Olye de bak, nou la pou n pouse vè lavan. Jimiki nan men Stardens. E future madanm mwen nan men nou ankò. Nan gèt. Pa di sa w di ankò. On fanm te gentan renmen l te gentan future madanm ou. Yo, konn sa k pase? Mesye, mesye, mesye. Pa fè m sa papa, pa fè m sa. Mesye. On fanm te renmen misye ap vin di future madanm li. E misye m gen respè wi. Ey Jack pran zam nan men bòs la mwen. Bòs la banm on zam pran l mwen. Ok frè m. M tou fizye w la. Oh. Yo, ou pa pè sa k nan men m nan? De what? 13 plon. 13 plon wi yo di w. 13 plon. Ou pa gen yon fanm te gentan renmen. Depi lè fanm nan vin la, m ap manyen vant fanm nan la, misye ap vin di e fanm li. Kounya kontwole bouch ou, pa gen 13 plon ankò. E sak fè m te di Samael pou l te pran zam ki te nan men l lan. Sa k genyen? Bon e nonm li ye pa gen 13 plon ankò. Misye gen pou lè nan madanm, talè ap di madanm fè bouch sou tèt bouch. An kan plumen, n ap maye plumen 13 pwent ki genyen. Enben ok mesye. W ap poze m di w. Antouka ann tann bòs la. Nou pap vin rekòmanse avèk pil bri sa poul pa repoze janl bezwen repoze. Men misye pa ka di fiti madanm li menn. Bon si e madanm li li ye vre poul pa di sa? Al met dyòl ou. 13 plon. Poze w. M renmen fanm nan wi. Yo m di w sa, m pa nan gason. E nan fanm m ye. Silans. Eskize, al kontwole bòs la yon moman. Tou pran zam nan mwen. Fè si gon derapay la, m gentan gon bagay nan menm. Aprè tout sa k pase la, nou chwazi se diskisyon pou n ap fè. Ba nou kòb la pou n separe a madanm ou. Ou tande sa? Ou tande w di w a madanm? Kòb pa m nan mwen menm fò m al anfèmen kay pou m rete paske m p ap dòmi nan raje pou ou. E gade, ti kòmandan, pase pran ti brazo nan anndan an. E gade, pa lanmou k pral fèt la non. Pase pran ti brazo a tout Jimmy, n ap degèpi la. Ann ale. Wè 13 plon atò Mili pran lari 100 lòt bòs la. M dakò y al chèche konn kote Samael ye. Men, lè yo parèt la yo konnen yo gon kont a rann a bòs la. Sèl bagay m ap di nou, fò nou trè vijilan. Byen pwostène nou, jere tèt nou. Sèl sa m ka di nou. Jack, sa w di a gon pa de verite ladan l wi. Men, m pa wè sa mal si yo soti y al chèche Samael. Paske m wè se yon bèl ide l ye. Menm ke bòs la pa okouran, m panse nou ka kouvri pou yo. M dakò avè w wi. Men fò w konnen, menm lè bòs la an kòlè, menm lè se te pou byennèt bòs la, fò w mete l okouran. Yeah. Ou konprann? Yeah, m konprann sa w di a. Wè la, santi m pa moun menm! Si m pran lari a la, inosan ap peye pou koupab Jak. M ap voye bal pou nenpòt sou nenpòt moun mwen jwenn menn. Sa k Stardens lan menn? Li pran Samael, li pran Jimiki. Ay radòt menn. Debès ou fin pale. Bay kaka monchè. Jak met grenn nan mouda w pou n al dèyè nèg la menn. Yo, Jak te toujou gen grenn nan mouda. Men m pap janm fè erè deplase 100 lòt bòs la. Sèt m konnen se yon misyon m vin regle. Men gon bagay tou, ou wè lè bòs la ap chivoke nou, li gen rezon l. Premyèman, ou di w ap pran lari w ap pral tire bal sou tout inosan w jwenn sou wout la. Lòd kiyès? Lòd bòs la ou dimwens lòd pa w? Jak. E nan konsa wi. Vi nou p ap epanye. Nou jwenn yon inosan, n ap vide katouch sou li. 100 ke l pa fè nou anyen. Ou wè l serye ou menm? Pi rèd pase depi tou lè Samael ta prale ou pat di Samael rete ou pral nan plas la. Ou pa renmen Samael vre epi ou te pran plas la? Ann tann bòs la soti pou n konnen ki desizyon l ap pran. Ok paske afè w ap di konsa ou anraje pou Samael la sèt li nan men Stardens men sa k di w li fè l yon bagay deja sa k pou di w e pa yon kòb yon ranson l pral mande ou konprann non ou pa ka ap fè tèt cho. Jak, m pa fè tèt cho. Men ou wè lè bòs la soti, mwen gen yon pwopozisyon m pral fè l. M gen 3 moun m pral dèyè. Premyè moun nan ki se Jimiki, mwen gen yon grenn nou pa ka pèdi nan baz la. Dezyèm moun nan ki se Samael, m tande Stardens pran. E twazyèm moun nan, ki se Stardens. Fòk m al dèyè l. M prale e m ap tounen. M tande misye gen grenn nan mouda l, m pi rèd pase l. Ou pi rèd pase l epi tou lè Samael ta prale ou pa t di Samael rete ou pral nan plas la. Ou pa renmen Samael vre epi ou te pran plas la? Cho a pa wè sa. Ou pral dèyè Stardens. Sa k gen la devan m pa wè pèsòn moun epi nou gonfle la nap fè ti pale anpil. Sak pase w menm e konsòl la w ye? Stardens ap mache bat moun menn epi nou kanpe la konsa menn. Ou rankontre a Stardens kap bat moun? M pa rankontre avè l men e nou konnen e sa lap mache fè valè baton m pran nan men nèg sa menn. Kote w te ye? M tap bouske misye menn. Ou tap bouske misye? Kiyès ou tap bouske a? M tap gade kote m wè l baz. E ou pa vin avè l? Ki bagay manzè ap pase nou nan kaka? Bon, Jack, franchman m panse avè l l ap parèt la. Pou sa k ap pase la w konnen? Sa k pase? Sa k genyen menm? Sa k genyen? Ou deplase san w pa di moun sa k genyen, yo mande kote w te ou t ap bouske. M pa deplase, m t ansanm avè nou, nou fon vi, nou vin anvan m. M jis fon ti vire m ap gade kote Stardens ye lè fini n ap di m bagay deplase san moun pa di. E pa anyen non, graten boule l te ret ap tann deyò a wi. Jan w vin reyaji la, Piga w vin sanble yon trèt nan baz la non. Sèl sa m ka di w. An nou rive nan baz, tout bagay sa yo pase, ou pa janm met pye w, kounye a w parèt w ap vin di m ou t ap bouske, sa w t ap bouske a? Yo menn, si gen pou on moun k ap trèt la, e pa mwen l ap ye tande menn. Mwen m ak bòs la 100% menn. Ban m di w yon bagay, pandan w ap di w a bòs la 100%, ou pa ta ka trèt li. Menm trèt la t ap toujou di sa w di an wi. Moun ki trèt la, li ka menm di l a 1000% menm. Sa w vle fè m konprann la? Tann lè bòs la soti, w a jwenn santans ou nan men l. Ah, ben anpil pale anpil, mwen menm m ak bòs la, m fini. Ok. Sèl sa m wè mwen menm, lè 13 plon ansanm avèk Tommy li vini yo pral nan cho avèk bòs la paske lè bòs la soti l pa wè yo la, li pral anraje. Pi rèd. Ey, pandan w pale de 13 plon an, kote rès moun yo, Tommy, Samael, kote yo? Sa k pase? Wè aktyèlman la, Samael nan men Stardens ankò. Sa w di m la? Stardens pran Samael ankò? Kote l jwenn li l pran l lan? Di m non! Sa k pase? Samael pot tèt li bay Stardens? Humm. Pot tèt li bay Stardens lan. Kote n te ye? Sa k pase? Kote n te ye? Se ou pou n poze kesyon sa kote w te ye? W ap mande kòman l fè pran l? Si moun nan pot tèt li bay Stardens se nòmal. Pase lajan fè tout chen danse isi an. Humm. An, sa vle di bòs la te pwopoze afè lajan sa toujou? Enhen! E pou lajan la l al pot tèt li bay Stardens se byen? Kisa? Ebyen kote Tommy li menm? Lòt moun yo? Tommy li nan lari ansanm a 13 plon. Yo fenk di sa la. Bòs la pa konn doulè nou non papa. E mèt kòk veye kò. Wè depi m pale de Samael, nou leve tout plim nan kò m. Mwen m pa di m pa pral dèyè Stardens non. M prale men bòs la m ap dèyè bòs la. Mwen tout ide m se wè m k ap voye bal sou Stardens tankou grenn lapli la baz. Yo wè pandan wap di. Talè. Ou bliye si Stardens te kanpe devan devan w lan ou pat ka fè l anyen. Sak Stardens lan ou menm? Kisa w panse w ye? Ou genlè aprann pou ou a. Talè, kisa w panse w ye? Apa w rèn. Sa w panse m ye a? Yo, poze w tande baz. M poze m deja. Sèl sa m di isi an, tout sa w wè k ap fè tèt cho, nou tout pral pran Stardens, Stardens ap pran nou tout. Ah, kite yo ale tande. Jak, e fanm mwen k deyò wi. Batiman kraze m sèmante sou vi m. Fanm mwen k deyò wi menn. Wè, kèlkeswa jan sa ye fò m pran Stardens, fò m rache misye. Ou fou menn. Ou pral pran tèt ou ale pou li? Alo? Se madanm nan? Wi, se kiyès? Se Black Satan. Black Satan? Wi. Idantifye w plis non baz. Donk, e, m kwè bòs mwen te rele w, li te di konsa ke l ap voye m nan yon baz, nan baz kote w ye a. Ya. Li te di men nan forè, nan pikan. Donk m pa konnen l. Men m pa konnen men m mande yo di m nan forè koz m antre anndan l la. M pa konnen kijan fè koz ta vin dèyè. Enben, ki bò w ye la menm? Nèt ki bò w ye? Nan forè nan pikan. Nan ki antre menn? Ou pa ki valè antre k antre? Kisa? Nan antre gran lari a. Enben ok, m ap soti vin chèche w. Ok. Enben ok. Sa n ap fè menm? Misye gen zam wi menn. Banm zam ou an frè m. Kiyès ou ye? Nou kòmanse fouke m la twòp wi. Kiyès ou ye baz? E ou k rele Madana? Sa k genyen? Bòs mwen pa t rele w li te di l t ap voye m? Yo. Ou menm ki black la? Wi e mwen k black satan vanpi an wi. Ou pa vin bay moun dan. Yo ranje bawo a bò tèt mwen non. Ou mèt poze w. Mache devan non baz. Epi ou vin dèyè a? Yeah. Banm fleng mwen non men. Wap pran anndan baz. Wap pouse m devan epi. Yo mache baz. Yo Madana. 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 Sa w panse menm si n ta tou al dè Samael avèk Jimiki? M pap fè bagay san otorizasyon bòs la non papa. Kaka nap fè la nap fout pouse m devan epi nou di. Mache frè! Oh misye vin a zam la. Wi, li menm misye tou ame wi. Pran zam nan nan menl mwen. M gentan pranl deja wi. Ah ok, bon travay. Madana, e moun sa w sot chèche a? M pa konn figi sa non, m pa konn kot bòs la jwenn avèl non mwen. Premye fwa m wè figi misye wi. Sanble avèk kadejakè deja. Fè ti fè sa rapid non men. Retire bawo epi wap fè kaka. Epi fè sa. Ti tete l byen mouye a se vit nan san l ap fè kaka. Fè sa rapid tou gade ti tete w byen kanpe. Plako la plako la. Epi gad kote, Yo, m de dyaman k ap pase an premye, papa. De dyaman k ap pase an premye. Ey, mesye. Sa gen la? Yo, kote w soti baz? Alon kaka mesye, men nèg yo. Fòk nou antre tèt misye non men. Apa misye ap plonje bwòs nan. Yo, yo, kote w soti? Kote w soti? Non, pa pouse m papa, mon nèg soti. Se vin nèg. Woy, apa e ti manzè m wè nèg yo t ap vyole a mesye. Si l konnen mwen l fann mwen a bal wi mesye. Mesye, m gen chans wi, m pap kite l gen kontwòl mwen menm non mesye. Sa fè yo di konsa nan lavi sa ka lawon tounen anwon, gad kote m vin kwaze avè l mesye. Frè pa m, wè la yo voye w la, depi w wè on dòmon, se tou kite l kote w soti an. Paske isi an nou pa sèvi a on dòmon. E chak moun ki on dòmon tou, yo gen santans yo. Antouka, tann bòs la soti l a pale avè w. Bagay ou pa di l wi Jack. What? Ou pa di l nou pa annafè a ti grangou tou? Sa enpòtan wi. Ou tou fè m fè alizyon a 13 plon. Egzat. Depi w wè l on dòmon w pa bezwen okipe l non. Bòs la voye l al dèyè Stardens anvan. Kòmanse jere tèt nou. Men ni wi. Men ni. E si wè sa m ta fout di nou. Shit man. E sa m ap di nou an. Men ni wi. Sa k pase? Shit man. Men wè. Men ni. Merd. Men di m sa k pase bòs la, sa k pase? Men ni wi. Gade sa pou wè. Gade sa pou wè. Pase la. Toujou di nou sa men. Shit man. Waw! Kolangèt! Vòs wi, nou va tande vòs la pou nou wè. E a madan deplimen la tou. Hein? Jako wè de kaka. Men mwen, Deplimen la tou. M wè manchèt tou wi. Talè, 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 eskize. Madan deplimen la tou wi. Men sak pou di e pa an otaj li ye tou. An otaj. Bon di yo mèt touye. Bon di yo mèt touye l epi an otaj. Moun ou te bay telefòn nan wi bòs la. Wi bòs la, li la wi. Talè. Deplimen. Men ni bòs la, men ni. Wè ti brazo la. Oh! Ou wè madanm sa son trèt li ye. Madanm sa mouri deja. Shit! Fuck! Madanm sa mouri deja. Jacques. Shit! Sa pa anyen. Tande vòs mwen. Tande vòs sa pou wè. Yo. Yo men. Misye genlè mouri. Ou wè sak pase Samuel jodi a? Epi ou mèt prepare w. Kounya la se ou m pral antre pran. Yo! Leve non men! Misye genlè mouri. Bon sa men misye tonbe wi men. Men nou pa fout tande vòs la! Merd! Sa pa la ankò Jack. Sa k di misye pap touye Jimmy ki tou. Yo! Fuck! Bòs la chita! The best! The best! Ou pa ke pa isi li ye nou te sipoze fout jwenn Janet! Janet! Ah! Shit! M ap koupe cheve w e m ap koupe kou w. E m ap fè w pi mal ke sa Mayo. Na imajine nou! Na imajine nou! Na imajine nou kisa l di? Nou wè l? N ap ranse, n ap pede ranse, nou wè sa k pase. Sa vle di la, a nenpòt kèl moman la, li ka koupe tèt Jimmy tou. Jamè!